Kiyès Bondye ye? Kiyès ki kreye Bondye? Ak kisa Bondye te kreye latè? 3 kesyon diferan nou gen pou nou reponn jodi a. Avan nou pwolonje pi devan, anpil moun toujou ap fè de diskisyon an savwa Bondye. Sa ki kwè nan reyalite Bondye e sa ki pa kwè tou. Sa ki di Bondye se yon fab, sa ki di li pa la vre, sa ki di li kwè. Men, jiska mentenan mwen vle di w sa, videyo sa revyen a moun ki kretyen. Gon bagay nou dwe fè, si w pa kretyen, ou pa kwè nan egzistans Bondye, lè w wè videyo m pase. Li klè. Men ou menm ki konn enpòtans Bondye, lè w wè l, depi w gen chans tonbe sou videyo kretyen, kanpe tande. Lè vodouyizan an parèt sou entènèt la, lè l wè vodou, li kanpe, li asiste l, li like, li kòmante l. Lè kretyen, si lemonn ap inyore l, men ou menm ki konn enpòtans, valè Bondye w la, kanpe gade l. Ann ale nan premye kesyon. Kiyès Bondye ye? Nan Jenèz premye, vèsè premye, Bondye se kreyatè mond la an jeneral. Bondye se kreyatè mond la an jeneral. Pa gen lòt moun ki te kreye mond lan ke Bondye. Bondye se kreyatè mond la an jeneral. Mentnan, gon bagay nou dwe konnen nan kreyatè. Yon moun ki kreye se yon moun ki gen pouvwa. Ok? Yon moun ki kreye se yon moun ki gen pouvwa pou sa. Nenpòt moun pa kreye. Mentnan, kiyès Bondye? Bondye se kreyatè mond la. Nou pral wè, lè yo kwè nan premye vèsè Bib la, yo kwè tout Bib la an jeneral. Kèlkeswa moun ki kwè. Se sa, gon pakèt diskisyon anpil moun ap fè. Non konvèti konn ap fè de gran diskisyon avèk moun ki konvèti. Nan sou kesyon Bondye. Lè w konnen kiyès Bondye, mwen di Jenèz premye vèsè premye, la pawòl de Dye di ke Bondye se kreyatè mond la. Si w kwè nan kreyatè mond la, ou kwè nan tout Bib la. Le pli souvan, ou konn kwaze avèk moun, gen moun ki di yo kwè nan Bondye, yo pa kwè nan Jezi. Gen moun ki di w ke bon, mond la, se mond la kreye pa lanati kèlkonk. Men ann ale, konsa tou gen moun ki konn di yo kwè nan Bondye, men yo pa kwè nan pastè, yo pa kwè nan moun k ap, ann ale. Jenèz premye vèsè premye, depi w kwè nan premye vèsè sa, ou kwè nan tout Bib la. Paske, lè nou di ke kwè nan tout Bib la, se kwè nan kòmansman Bib la, nou wè Bondye te kreye syèl la ak latè. Kisa ki nan fen Bib la? Si gen yon ouvèti, fòk gon tèmine, fòk gon finisman. Depi gen yon kòmansman, fòk gen yon fen. Si Bondye se kreyatè mond la, lè n ap pale de kreye, nou wè se kòmanse. Paske potko gen anyen menm ki te egziste. Nou wè kòmanse. Mentnan Bondye kòmanse l, e kòman sa te fini? Jenèz premye, vèsè premye fè ouvèti kreyasyon mond la. Nou pral wè. E pou finisman kòman sa ye? Nou di moun ki garanti verite tout pawòl sa yo, di wi, m ap vin talè konsa, amèn. Amèn vle di wi. Benediksyon, li di Senyè Jezi a, se pou benediksyon Senyè Jezi a rete toujou la ak tout moun. Mentnan, ki kote vèsè sa soti? Vèsè sa se vèsè ki pral fèmen an. Vèsè ki pral mete fen an. Jenèz premye vèsè premye te bay ouvèti. Enhen, te bay ouvèti, Bondye kreye syèl la ak tè a o kòmansman. E nan finisman, pou n klotire Bib la, kòman l fini? Li di ke Revelasyon 22 vèsè 20. Yes. Se mwen menm ki A, se mwen menm ki Z. Pami lè 26 lèt de lalfabèt fransèz, kisa w konprann? A se lèt ki kòmanse a, epi Z se lèt ki mete finisman. Enben la a, si l di nan Revelasyon 22, vèsè 20 e 21, li se A, sa vle di li se Bondye ki kreye syèl avèk tè a okòmansman. Lè l di li se Z, li se moun ki mete fen nan tout bagay. Se mwen menm ki premye ak dènye, se mwen menm ki kòmanse ak finisman. Revelasyon 22, vèsè 13. Bib la pale de kòmansman ak finisman mond lan. Menm jan lavi a gen kòmansman, nan lavi a gen nesans. Pou mwen menm frè Denis arive mouri fòk mwen te ne. Fòk mwen te pran nesans pou m te ka kòmanse kontwole yon jou, de jou, arive ennan, dezan, arive nan laj mwen ye e pral rive nan lè pou m mouri. Nan mond la, nan Bib la pale de kòmansman ki finisman mond la, menm jan gen nesans, fòk genyen lanmò. Mond lan gen yon kòmansman avèk kisa? Avèk yon fen. Bondye te kòmanse mond la epi mond la pral fini. Bondye te kòmande, kòmanse mond la. Kilè mond la pral fini? Lè Jezi vini. M ap pale avèk kretyen, moun ki kwè dan la veni de Jezi. Moun ki pa kwè, ou mèt pase. Se prensip. Moun ki pa kwè, nou pa ka, nou rive nan yon moman, m ap di sa ankò, nou pa nan moman pou n ap fòse yon moun kwè. Mentnan, ou vle kwè, ou kwè, ou pa vle kwè, ou il kò w, ou that's it. Gon jou k ap vini. Si ke, li di ke, lè Jezi fini, lè Jezi vini ak ankò, apre sa, moun ki pral resevwa lavi etènèl yo separe avèk moun ki pral resevwa jijman etènèl. Bondye kreye moun, pòtrè avèk li. Jenèz premye, vèsè 27. Tande kisa k gen nan finisman mond la. Lòske mond la gen sa rele kòmansman, ki se pa Bondye, Bondye kreye mond la, men mond la pral gen sa rele finisman, lè Jezi Kri vini, lè Jezi fin vini, mentnan Jezi pral fè sa rele, pral vin gen sa rele jijman etènèl. Enhen, men kisa Je, Bondye, Jezi pral fè? Li pral fè yon separasyon antre moun ki pral resevwa lavi etènèl avèk moun ki pral resevwa jijman etènèl. Lavi etènèl se moun ki kwè nan Jezi yo. Jan 3 vèsè 16 e dòt e dòt e dòt vèsè ankò. Men kòm pou vèsè santral nou konnen Jan 3 vèsè 16. Moun ki kwè nan Jezi Kris yo, lè yo mouri, yo pa mouri vre. M di sa, son kò k al pouri anba tè, men gon nanm k al resisite. Menm jan l te fèt pou Jezikri. Mentnan nou pral resevwa lavi etènèl. Men tout moun ki pa te kwè nadan l pral resevwa jijman etènèl. Mentnan ou jije, ou pral nan lye kote ou pap mouri ankò, men w ap toumante pou rès vi w. Egzanp, gen vèsè ki kapab esplike sa pi byen toujou, Matye chapitre 25, le vèsè 31 a kontinye a 41 je kwè. Mentnan, moun k ap sove yo ki pou Jezi, y ap sou men dwat. Yo senbolize mouton. Men moun k ap pral resevwa jijman etènèl, yo senbolize kabrit, yo sou men goch. La, se konsa separasyon ap fèt. Bib la, gon pakèt bagay n ap fè, se paske nou pa vle kwè. De sèl grenn vèsè sa yo gentan globalize Bib la. Si m ne fò m mouri, si gen kòmansman fò gen fen. Mentnan jiska mentnan gen moun ki pa janm vle kwè. Nou prale. Ki premye pawòl Bondye te di lòm? Ki premye pawòl Bondye te di lòm? Nan Jenèz premye le vèsè 28 a 30, kote Bondye di lòm, kite m li, Jenèz premye vèsè 28, li ba yo benediksyon, premye pawòl Bondye bay. Premye pawòl Bondye di lè fin kreye lòm. Li ba yo benediksyon, li di yo fè pitit, fè anpil pitit mete sou latè. Donte tè a, mwen ban nou pouvwa sou pwason ki nan lanmè, sou zwazo ki nan syèl la, ak tout bèt vivan k ap mache sou tè. A! Vèsè 29, li di, Bondye di, Gade mwen ban nou tout kalite plant ki bay grenn ak tout kalite pyebwa ki bay fwi ak grenn pou nou manje. Men tout bèt ki sou latè, tout zwazo ki nan syèl la, tout bèt ki trennen sou vant, wi, tout bèt vivan, m ap ba yo zèb vèt pou yo manje. Se konsa sa te pase. Premye deklarasyon Bondye te fè lèske fin kreye lòm. Nou pral di ke ak kisa Bondye te kreye mond la? Ak kisa Bondye te kreye mond la? Nou pral la pou nou wè. Ak kisa Bondye te kreye mond la? Jenèz, premye, vèsè 3. Jenèz, premye, vèsè 3. An nou wè l. Bondye di, se pou limyè fèt, epi limyè fèt. Mentnan, si m ta poze kesyon, ou vle reponn, ou gentan wè ak kisa Bondye te kreye mond la. Bondye kreye mond la avèk pawòl ki soti nan bouch li. Se sa tèks la di m, Bondye kreye mond la avèk pawòl ki soti nan bouch li paske li di, se pou limyè fèt, epi menm kote a limyè fèt. Mentnan nou nan kreyasyon an la. Enhen, kisa Bondye, kèk lòt pawòl ankò. Dot e dot, nou pran, nou pran Jenèz premye vèsè 6. Si nou ta pran Jenèz premye vèsè 6, kisa l di? Bondye di ankò, se pou gen youn, se pou gen youn, yon vout nan mitan dlo a, pou separe dlo a antre de. Ki sa k pase? Ki vout li ye la? Espas sa w wè antre tè a e syèl la. A, se espas la sa, se vout la sa. Espas sa, entèvas, entèval ki gen antre syèl la e tè a. Ke vout la fè. Se sa k pral separe espas dlo e tè sèch. Jenèz premye vèsè 9 osi. Jenèz premye vèsè 9, lòske Bondye fin kreye lòm, epi ki sa l di? Jenèz premye vèsè 9, nou pral wè, Bondye di ankò, se pou dlo ki anba syèl la sanble yon sèl kote pou kote ki sèk la parèt. Bondye ap pozisyone latè nan plas li ki se lanmè nan andwa pa l, epi tè sèk nan andwa pa l. Ah, ay Bondye k ap travay. Tè sèk nan andwa pa w e la lanmè nan andwa pa ou osi. E, Jenèz premye vèsè 11, Bondye di se pou tè a pouse tout kalite plant, zèb, plant ki bay grenn pyebwa, ki bay fwi, ak tout grenn yo. Se konsa sa te pase. Bondye ap kreye bagay pou nou menm lòm ki pwal nan tè sa a jwenn mwayen pou nou manje. Jenèz premye vèsè 14, Bondye di ankò se pou limyè parèt nan syèl la, pou separe lajounen ak lannwit, ya sèvi pou make jou yo, lane yo ak sezon yo. A, nou nan kreyasyon la. Ann ale! Bondye kreye mond lan kisa? Avèk pawòl. Bib la se pawòl Bondye pale ak nou. Bib la, tande byen, si Bondye kreye mond la avèk pawòl, Bib la se pawòl Bondye pale avèk nou. E sa k fè pou m konprann langaj Bondye, il sifi ke m antre dan la Bib. Pou m konprann kisa Bondye reprezante pou mwen, fò m al la. Sa se langaj Bondye. Pou m konprann kisa Bondye mande m fè antanke moun ki chwazi mache avè l, m sipoze vin la. Paske li kreye mond la avèk lapawòl. E Bib la se pawòl Bondye pale avèk nou. Se la a. Pou yon timoun ki fenk fèt pral vin devni yon istoryen pou l konnen istwa peyi l, kisa l dwe fè? Li sipoze al lekòl pou l li liv li. Se selon atravè de istwa li pral konnen kisa k te gen prezante avan ke l te pile tè sa. Nan lane ki pase avan l te pran nesans, ki jan mond la te ye? Ki jan peyi l la te ye? Mentnan, si l ap viv, ki sa k te pase? Èske te gon batay? Èske te gon gè? Pou tout Ayisyen konnen, pou yo te kapab la, Desalin te mennen yon batay. Tousen te mennen yon batay. Tout sa. Men, si w pa t al li liv ou pou te wè istwa a, kòman w t ap ka fè konnen l? Se menm jan avèk lapawòl de Dye. Nou di ke lè sa a, nou ka poze yon kesyon kounye a. Bondye kreye tout bagay, men ki moun ki kreye Bondye? Yes. Sa se kesyon ke tout moun anvi poze. Kesyon ke ki fè anpil, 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 anpil pwoblèm. Kesyon ke ki bay anpil traka, kesyon ki fè moun defwa konn fache avèk moun. Si Bondye fè tout bagay sa yo, Bondye kreye tout bagay, men espesyalman, kiyès ki kreye Bondye? Ann ale. Lè Bondye rele Moyiz, li di Moyiz, mwen chwazi w, mwen pral voye ou ale ann Ejip. Ou pral pran pèp Izrayèl la ki dan lesklavaj pou w retounen avè l pou mwen. Men, sonje pèp Izrayèl la te ann Ejip, ann esklavaj, ap travay an favè le Farawon. Farawon te sovaj anpil. Pou Moyiz, Bondye di Moyiz pou l al pran pèp la. Mentenan, Moyiz di ke, Bon, koulye a, mwen pral bò kote pèp Izrayèl la. Mwen pral di yo, Bondye zansèt nou yo voye m kote nou. Epi Moyiz di Bondye, ou mèt sèten ke pèp Izrayèl la, lè m di ke Bondye zansèt mwen an, oubyen zansèt nou yo, voye m chèche nou, li di, ou mèt sèten pèp la pral mande m, enhen, Kijan li rele? Bondye zansèt nou yo, kijan li rele? Vwala le kesyon. Vwala le pwoblèm. A, pwoblèm lan la, nou la. Lè Moyiz di pèp Izrayèl pral mande l, kijan moun ki voye rele nou an rele? Epi ou pral tande deklarasyon. Ou vle konnen kiyès moun ki kreye Bondye? Nou pral wè. Bondye di Moyiz, Non, kijan li rele? Lè sa a, kisa pou m reponn? Reponn di, bon, Moyiz, Bondye di Moyiz, kisa m ap reponn pèp la lè yo poze m kesyon sa a? Epi w pral tande sa Bondye di. Bondye di Moyiz, Sa m ye a, se sa m ye. Sa se repons kesyon tout moun ki toujou ap di, kiyès ki kreye Bondye? Sa Bondye ye a, se sa l ap ye. Bondye pa kreye. Tout sa k kreye, m te di sa okòmansman, depi gen nesans, fò gen lanmò. Si gen kòmansman, ap gen finisman. Bondye pa kreye. Bondye, sa Bondye ye a, se sa l ye. Si Bondye kreye, gen yon lè, men gen yon lè pou l mouri tou. Apre sa, li di ankò, W a pale ak moun pèp Izrayèl yo, w a di yo konsa, 'Mwen menm ki rele Sa m ye a, se mwen menm menm ki voye ou bò kote, Egzòd 3, vèsè 4, vèsè 13 a 14. Kiyès Bondye ye? Sa Bondye ye a, se sa l ye. Kiyès ki kreye Bondye? Sa Bondye ye a. Bondye di, Mwen rele sa m ye a. Se sa m ye. Kiyès ki kreye Bondye? Kesyon pèsonèl pou ou nan kòmantè a. Si w te renmen videyo sa, si w te renmen premye pati sa, gen kesyon, gen etid ap swivi toujou. Si ou renmen l, si w konn enpòtans Bondye, kòmante, like, pataje avèk yon lòt zanmi w. Menm si lemonn pase sou li, men ou menm antanke kretyen, Kote pawòl Bondye ap pale, il sifi ke w santi w alèz. Bondye beni w.